Kounye a la m avèk yon gran paran, misye rele Duplan, e nan men misye m konn achte, mwen konn achte plant. Men depi plizyè mwa m pa wè misye, men m mande, mwen mande pou misye, yo di misye ale, ki kote w t ale? Chili. Yo di m al Chili. Mwen menm m panse bagay yo ap byen pase. Paske kounye a m fè sezisman jodi a la, m rankontre avèk ou. M wè w retounen nan plant la, sa k pase la a? Monchè, sa k pase, direktè, lè m rive lotbò a, m pa t konnen kòman bagay yo te ye. Men lè m vin rive, m wè jan bagay yo ye a, bagay yo di, m wè mizè tou, m wè Ayisyen ap pase anpil mizè, plis tou pou fi tou. Lè w di pou fi, m pa konprann. Pou tankou pa gen travay pou fi lotbò a tou. M wè mizè, travay m wè gason pa ka fè. Tankou travay jaden, kon lè nou rive, pandan m rive m te fè 7 mwa ap travay nan yon konpayi fwi. Tankou keyi pòm, dolasno. Mwen, kon m rive, gon bagay ki peze 14 kilo, yo rele kapacho. Lè m rive, m rive lotbò a, m wè yo menm, lè m rive nan jaden an, nan rekòlte fwi, m wè se li menm, blan yo ba nou, chilyen yo ba nou pou nou travay. Lè m mande kòman n ap fè travay avè l, m wè se yon, li gen yon sèl kòd, men kòd la yo mare l nan kou bagay sa yo. Yo mare l nan kou, se li menm w ap monte echèl byen wo. Tankou pou w ap keyi pòm yo. Pou w ap keyi pòm plen. Fò li peze 14 kilo. Li peze 14 kilo, yon sak. Men lè w pote bagay sa a, gen de lè echèl konn ap rata avè w. Tèt chaje. Anlè pye bwa sa a, anlè tèt chaje. Li vin reponn ou nan rèl do, anpi chèche w tou. Konbyen kilo pou fè pou jounen an? Non, pou jounen an, gen de lè m konn fè, fò, lè m travay rapid, m konn fè 80 kapacho, 70 kapacho tou. Kapacho a, sa vle di ke se yon gwo sak? On sak, on gwo sak. Ki sou do. Lè w fè 80 kapacho, konbyen kòb ou fè pou jounen an? Pou mini, gen de lè nou konn fè, pou jounen an nou konn fè 15 mil pèso. 15 mil pèso, sa vle di ke li plis ke 15 mil goud. Konbyen li ye la? 15 mil pèso a, lè w vin, 18 dola ameriken. 18 dola ameriken? 18 dola ameriken. Tèt chaje, tèt chaje. Gen lè pou peye kòb machin, kòb manje, rele sa ou prèske pa gen anyen pou rete. Konbyen k ka rete konsa lè w peye tout bagay sa yo, plis kay ou peye, tout bagay sa yo? Lòt bò a, lè nou travay, lè m travay, lòt bò a, m wè se pou kay, manje, bagay kòb Chili pa ede anyen serye. Tankou kote w fè l la, dan ou pa voye Ayiti, menm kote a, e lè w depanse. Ki kote, èske ou la nan kafou sa a, nan zòn, kote nou ye la, ou konn ki zòn nou ye? Raple nou nan ki zòn w ap travay la, kounye a la. Kounye a la, mwen se sou wout Boulva, sou Boulva, sou Taba, Talba sou wout Boulva anfas kapital antre 5 a dwèt. Wè, ou konnen depi lontan tout kay mwen byen fre, se avèk ou menm. Mwen menm m fè yon sezisman lè m vin la, yon ti flè m bezwen la m vin chache. M panse w ap byen pase nan Chili epi kounye a w retounen nan plant la toujou. Ou vle di m Ayiti pi bon oubyen m pa konprann? Èske m ka di pawòl sa a? Pou mwen menm, m wè Ayiti pi bon. Hein? Bon avyon wi tou ap pase la. Ou ka retounen, ou ta renmen retounen Chili ankò oubyen kisa? Non, m pa renmen, m pap tounen Chili ankò. Poukisa w pa vle tounen Chili ankò? Paske m wè dèyè a twò di, paske lè m isit, m dòmi lè m vle, m leve lè m vle. M wè lè m lotbò a, lè m ap travay lotbò a, lè pou m peye, lè m konn ap travay 350 mil pèso pa mwa. 350 mil peso, se yon gwo kòb wi, e pa 350 mil goud? Non. Konbyen l ka ye la, 350 mil peso pa mwa la? Lè m revalye 350 mil peso a, li ka vini yon 400 dola ameriken. Paske pou gen 100 dola ameriken Chili, fò gen 70 mil peso. 70 mil peso? Enben, sa vle di ke se kòmsi prèske menm bagay Ayiti, paske se 70 mil goud konsa ou anviwon ka genyen pou gen 100 dola ameriken. Fò gen 70 mil. 70 mil, se prèske menm mouvman la, en. Ay, lè m travay, lè m ap travay, mwen, m konn ap travay 350 mil pèso, lè pou m peye kay 140 mil pèso chak mwa. Ok. Lè pou m peye tren, pou m peye manje maten. Men ou wè bèl bagay, wi, en? Bèl bagay, men yon sèl bagay, pou Chili e sèl edifis m wè ki pi bèl, ou pa wè kay ki gen an Ayiti, pa gen yo Chili. Èske w gentan kite yon pitit lotbò a? Ou fè yon mennaj, ou, kisa w fè? M te gentan gon mennaj lotbò a, men. Yon mennaj ayisyèn oubyen yon chilyèn? Yon chilyèn. Oh! Bèl bagay, bèl bagay. Lè w prale la, èske tèt chaje? Li kriye? Ah, m annik al travay nan yon konpayi, pandan m al travay nan konpayi a, m wè m fè 14 mwa, m wè si m bezwen 1000 dola ameriken, gen de moun Ayiti konn ap rele m, m gen madanm, m gen pitit, lè y ap rele m, yo bezwen ti kòb, kòb lekòl, kòb manje. M wè m pa ka jwenn li pou m bay. Lè m wè toutan mwa va rive, m pa ka jwenn yon ti monnen. Parèy lè m Ayiti, lè m nan biznis mwen, rele sa chak jou m jwenn kòb. Ok. Nenpòt sa yo bezwen, yo toujou jwenn li alè paske lè m lòt bò a la toutan mwen a pa rive. M pa ka jwenn yon goud mwen, li pa bon mwen, m oblije. Retounen nan flè a la. Retounen nan flè a. Sa vle di ke bagay yo pi, w ap pi byen pase an Ayiti nan kòm fleuriste? Wi, m pi byen pase an Ayiti kòm fleuriste. Paske lè m lòt bò a gon fredi ankò. Fredi a tèt chaje. Konbyen kòb ou te peye o total pou al nan Chili? An total, lè m. An dola ameriken. 2500 dola ameriken. Non, o total, wi, lè m di sa, sa vle di ke kòmanse sou paspò, rive sou tout bagay. Koute 3000 dola ameriken. Sa vle di ke, èske se yon lajan pèdi li ye oubyen se yon eksperyans kanmenm? A, sa k fè m wè m pa ka fin di kòb pèdi paske yon kote m pa t konnen, e pa moun ki t ap pale m de li chak jou. E pa kounye a la, m te fè yon eksperyans. Kon m rive m al fè eksperyans lan, m wè l pa bon pou mwen, m tounen lakay. E mesye sa yo, lòt zanmi w yo la, èske w ta ba yo konsèy pou yo al Chili tou? Pou yo al fè yon eksperyans oubyen kisa? Ou di mwen 3000 dola sa, sa yo ta ka fè avè l an Ayiti si yo ta genyen l? M toujou di yo sa, m gen plizyè lòt kouzen m, zanmi ki ta prale, m toujou di yo konsa. M di tan pou nou te gen kòb sa nan Chili a, pito nou kreye yon biznis avè l an Ayiti.